Se paske yo konnen yo ka konvenk ou ak pawòl ki fè yo pa fè aksyon pou konvenk ou. E 7 pi 7 fevriye yo toujou pwouve m sa. M gon ti fanm, m pase tout tan m nèt ba san m pa pran kenn atansyon. Yon moun ka di m krezi, men malgre m plizyè nan tèt mwen, pa gen youn ki pa manzè regle yon mèd pou li. Poutan, manzè fè ti efò wi, li ban m manje jiskaske tout 9 mwen plen. Bon isit m pè nèg isit. Antouka, se atò m pa okipe l si l se moun, si l se chen. Ebyen ofinal, pou okazyon sa a, manzè tonbe plenyen ban mwen. Oh, ou pa gen okenn lanmou pou mwen, ou pa gen okenn womantis lakay ou, kè w di! M gade manzè nan de boul grenn je epi m di l konsa, wi, kè m di. Kè m di ke l renmen w. Exact le garçon! Oh, manzè gentan tonbe pou mwen! E se la pwoblèm nan soti. Se si fasil konsa pou manzè tonbe, men mwen menm m ap toujou kontinye fè menm bagay m te konn abitye fè avan yo. Paske lè w ap tonbe, fò w pa fè nenpòt ki tonbe. Paske si w fè yon tonbe kabrit, se ou menm ki ap konsome. Ou konn sa k pi grav la, yo p ap menm jwenn zo pou jete. Tonbe kabrit pa gen zo. Donk pou okazyon 7 fevriye sa a, 7 plis 7 fevriye sa a, m pote videyo sa a pou nou an giz de lanmou, pou m di nou, Piga n tonbe nenpòt ki jan. Gen 3 fason mwen menm wè n ta sipoze toujou tonbe, 1 se tonbe sou bouton like la, 2 tonbe sou bouton kòmantè a e 3 sa k pi enpòtan an tonbe sou bouton pataj la. Fò mesaj la pase pou ti pèp la non pou medam yo pa tonbe.